Hey, bonjou tout moun, se Douglas, m espere ke nou anfòm, sitou avèk sitiyasyon ke n ap travèse aktyèlman la. Donk, m panse ke, m espere ke nou tout anfòm, ke se swa sa k ap viv aletranje ou swa k ap viv an Ayiti. Donk, m espere ke nou anfòm, antouka fè atansyon ansanm avè nou. Donk, videyo sa a, mwen fè li pou nou ka pale espesyalman de dropshipping, paske m jwenn anpil kesyon sou afè dropshipping nan, nan peryòd ke n ap travèse la. Alò, pou m fè yon ti rapèl trè vit, nou konnen ke lemonn antye ap travèse yon kriz sanitè avèk viris yo rele kowonaviris lan, Covid 19, ki ap enfekte anpil moun e k ap tiye anpil moun egalman. Donk, antan k'antreprenè, antan ke moun k ap fè biznis sou entènèt, jan de sitiyasyon sa a, oubyen pito sitiyasyon sa a ka afekte biznis ou. Donk, pou sa ki t ap pede poze mwen kesyon, Douglas, kòman nou ka fè, èske dropshipping nan, nou ka toujou fè dropshipping nan, èske tout bagay oke, ki konsèy ke w genyen pa rapò a eksperyans ou, ou ka ba nou nan sitiyasyon sa a. Donk, avan ke mwen jisteman pale de sitiyasyon sa byen presi, m ap remèsye nou tout ki te voye mesaj ban mwen, ki te bezwen konn kòman mwen ye an Frans, kòman aktivite yo ye. Ebyen, aktivite yo la, nou anfòm, n ap eseye avanse, menm lè nou konfine, paske yo mande pou tout moun rete lakay yo, e moun pa ka sòti, moun pa ka vrèman ale travay si se pa nan sipèmache w ap travay, oubyen si se pa nan domèn de livrezon ke w ap travay. Donk, nòmalman, mande tout moun rete lakay yo. Men pou otan, mwen anfòm, mwen pa enfekte. Donk, mwen panse m pa enfekte, menm si, bon, pou lenstan mwen trankil, antouka m santi m byen. Aprè, se pa yon rezon osi, paske nou konnen ke gen moun ki gen viris lan ki asentomatik, ki pa gen okenn sentom, men poutan ki gen viris lan, e ki gen dwa afekte, enfekte lòt moun. D'où la rezon yo mande nou pou nou ret lakay nou. Mwen pa konn kòman sitiyasyon ye an Ayiti pou lenstan, pa rapò a ki desizyon gouvèneman pran pou l pwoteje popilasyon ayisyèn nan, men antouka, fè atansyon ansanm avè nou, lave men nou, evite bo, evite anbrase moun, rete avèk 1 mèt minimòm lè n ap pale a moun, evite tout rasanbleman ki gen anpil moun, oke. Donk, ann rantre nan sijè jodi an ki se kisa nou ka fè avèk dropshipping nan nan peryòd sa. Alò, m ap esplike nou un petit peu kòman sistèm nan ye e aprè nou gen dwa wè, menm lè m ap ba nou opinyon mwen, ba nou konsèy mwen, men nou menm nou gen dwa deside kisa nou vle fè pa rapò a done ke m pral ba nou yo. Nou, m panse ke gen anpil moun ki, gen anpil piblikasyon ki fèt deja sou maladi an, donk m pa pral ale sou li. M prale vrèman konsantre m sou afè dropshipping nan pou videyo a ka pi kout osi. Donk, ann ale. Donk, premye bagay ke w dwe konnen se ke dropshipping nan, li, sa se modèl ke nou tout konnen an. Men pou moun k ap fè dropshipping konnen modèl la yon ti jan pi konplèks ke sa. Donk, modèl dropshipping ou konnen an, se ke ou kreye yon boutik, kliyan an vini, l achte nan boutik lan, donk li peye, l achte yon atik, ou menm ou peye yon founisè ki voye pwodui an bay kliyan an dirèkteman. Donk, li parèt senp konsa, paske an verite, m te ka di w, se konsa l ye vre. Men poukisa m pral moutre w, m te ka di konpleksite ki gen nan sistèm nan, pa rapò a peryòd ke n ap travèse a, pou w ka byen konprann konsèy ke m pral ba ou yo. Donk sa se lè tout bagay ap mache, donk se yon sistèm ki ipè senp konsa, oke. Mentnan, men kijan sistèm nan ye vre lè bagay yo ap mache. Donk kliyan an vini, li vin nan boutik ou an, li achte nan boutik lan, li peye w. Ou menm ou ale, ou peye yon founisè oubyen yon vandè. Donk pa egzanp, si w ap itilize platfòm AliExpress lan, ou gen dwa, pa egzanp, nou konnen platfòm AliExpress lan, bon, menm lè m pa sòti, m poko sòti videyo a sou sa, paske m gen yon videyo jisteman ki pale de kòman pou itilize AliExpress, yon sòt de masterclass ki gen 3 a 4 videyo ladan l ki kouvri ke AliExpress. Donk, sou AliExpress, pa egzanp, se yon plas de mache, sa vle di gen plizyè vandè sou plas de mache sa. Sa vle di, se pa AliExpress an swa ki se vandè la, se AliExpress se jis yon espas kote ke li pèmèt plizyè vandè vini, vin vann, e chak vandè yo, yo endepandan. E lòt bagay ki gen avèk vandè yo, se ke vandè yo se pa yo ki kreye pwodui yo, vandè yo se jis vann y ap vann. Donk yo menm yo achte pwodui yo nan men factory. Se ki fè ke lè pa egzanp ou al peye vandè a pou ka achte pwodui a, pou l ka voye pwodui a bay kliyan pou ou, sa k rive an swa se ke vandè a li menm li pral peye factory an oubyen izin ki kreye pwodui an. Dakò? E izin ki kreye pwodui an pral bay pwodui an avèk yon, m te ka di yon konpayi lojistik, sa vle di konpayi lojistik lan ki fè lyen antre izin nan oubyen factory an, e m te ka di kote pwodui an gen pou l ale nan peyi ke pou l ale a. Mentnan, pou pwodui an ale nan peyi kote kliyan an ye a, li gen dwa ale swa pa, m te ka di pa vwa maritim, donk nòmalman fòk li pran bato. Jeneralman, moun k ap fè dropshipping pa itilize sa. Se sitou moun k ap fè Amazon ki itilize, m te ka di mòd danvwa sa, paske yo menm y achte gwo stòk pou yo ka voye ba Amazon, pou yo ka stoke ka Amazon. Nou menm, jeneralman, nan dropshipping dirèk, kisa nou fè? Se di izin nan peye sosyete lojistik lan ki li menm itilize vwa ayeryen, donk vwa avyon, pou li ka voye pwodui an nan peyi kote kliyan an ye a. Men nan peryòd kowonaviris lan, men ki sa k pase? Se ke nòmalman nou konnen kowonaviris lan, li etabli sou, nou, si nou pa pran desanm, li etabli deja sou 3 mwa paske nou an mas jodi an. Se ke an janvye, lè kowonaviris lan fèk eklate, kòmsi le monde entier kòmanse ap tande pale de li, an Chin yo te kòmanse pran desizyon, se sof ke kowonaviris lan vin tonbe nan menm peryòd a sa yo rele Nouvèl An chinwa, ki se peryòd kote chinwa yo pran gwo vakans. Èske sa m di w lan? Donk, kisa k te vin gen, se ke nòmalman nan peryòd sa yo, izin yo e factory yo kòmanse ralanti. Pou moun ki fè dropshipping konnen, nan peryòd sa yo, nòmalman si w kòmande sou AliExpress oubyen sou Alibaba, kòmand ou a pran anpil tan pou yo ale paske moun yo, yo p ap travay nan peryòd sa. Anpil ladan yo p ap travay, plis ke 95 pousan ladan yo p ap travay nan peryòd sa. Donk, avèk kowonaviris lan k vin rantre a epi desizyon konfinman ke gouvènman chinwa a pran, ebyen, pandan peryòd sa, anpil izin fèmen. Èske sa m di nou an? Anpil izin fèmen. Menm lè nan moman m ap pale ansanm avè w la, gen izin ki kòmanse ouvè, aktivite yo kòmanse repati. Ok? Donk, kounye a la, lè pa egzanp izin nan, izin yo te fèmen, ebyen, konpayi lojistik yo osi, yo ralanti, m te ka di, aktivite yo. Se di yo pa vin, yo pa voye pwodui jan pou yo ta voye pwodui nòmalman ale bay kliyan. E mwen menm m ap pale ansanm avè w la, si nou vle, si nou vle m montre nou yon videyo pa rapò a boutik pa mwen m te genyen, ou m still genyen, klike an kòmantè, di mwen nou vle wè videyo a, m ap fè yon lòt videyo pou montre nou kòman peryòd kowonaviris lan avèk nouvèl an chinwa aji sou boutik pa m nan, ki nòmalman toujou online la. Ou wè sa m di nou, poutan m te kòmanse fè bon ti kòb ansanm avè li, men sa se yon lòt sijè. Donk, konpayi lojistik yo redui aktivite yo, se ki fè ke li gen dwa pran plis tan pou pwodui an ale jwenn kliyan. E lè nou pran pa egzanp vwa ayeryen, sa vle di avyon ke yo itilize jisteman pou yo ka voye pwodui yo, ebyen menm konpayi sa yo osi ralanti aktivite pa yo osi. Èske w wè sa m di nou an? Donk yo ralanti aktivite pa yo. Bagay yo kòmanse reprann, men yo gen priyorite paske tout peyi yo mentnan, nan moman m ap pale avè nou, nan pale avè nou an la, se ke gouvènman yo, yo trè an alèt. Donk jeneralman, gouvènman yo plis priyorize tankou Amazon pran desizyon an, m kwè y a 2 jou de sela, pou li priyorize sa ki gen rapò avèk, m te ka di ki enpòtan nan peryòd ke n ap pale la. Li di si w vin, si w kòmande sou Amazon, pa egzanp, de pwodui alimantè, l ap vin jwenn ou trè vit. Men si w kòmande, pa egzanp, liv ou de bagay ki pa gen rapò avèk de pwodui de nesesite, Amazon p ap voye l ba ou kounye a, paske yo gen priyorite yo, yo priyorize plito tout sa ki gen rapò avèk pwodui de premyè nesesite oubyen de pwodui sanitè pou ki ede moun konbat viris lan. E se menm bagay gouvènman yo ap fè. D'où la raison, menm lè kòmsi aktivite komèsyal yo aktyèlman la pa vrèman ralanti, men dans le détail, dans l'économie réelle, nou pa vrèman gen gwo aktivite k ap mennen. Paske moun yo lakay yo, pa gen biznis k ap kòmande, pa gen anyen k ap fèt, sitou an Ewòp. M panse Ozetazini, yo kòmanse gen konfinman osi, men se pa menm choz lan. E menm pwodiksyon, paske m pale avèk de moun ki nan kominote a, k ap viv Ozetazini, ki itilize de sosyete Ozetazini pou yo ka fè dropshipping. Menm sosyete sa yo, yo gen lyen avèk Chin, avèk Lachin. Se di menm lè yo pwodui lakay yo, men yo gen pa egzanp matyè premyè yo ke yo gen dwa achte an Chin, e jan de aktivite pa yo osi ralanti. Donk mentnan, lè, admettons ke pwodui an li rive kanmenm nan peyi kote kliyan an ye a. Ebyen, si li rive nan peyi kote kliyan an ye a, pa egzanp, prenons la France, pa egzanp, pwodui lan rive, ben, tout moun konfine. E menm lè lapòs travay, donk, pa egzanp, sa pral depann de ki pwodui w ap vann osi, an. Donk, nòmalman, pwodui an gen dwa pran anpil tan pou l al jwenn kliyan. Èske w wè sa m di nou an? Li gen dwa jwenn anpil tan pou l al jwenn kliyan, paske lojistik ki nan peyi kote kliyan ye a osi ralanti, m te ka di, aktivite pa li. Pa egzanp, isi, tout pòs yo fèmen. Èske w wè sa m di nou an? Tout pòs yo fèmen. Ayiti, sa yo rele lapòs. Lapòs se sitou gwo antrepriz ki itilize, ke tout moun, plizoumwen, tout sosyete sa yo itilize pou yo ka fè livrezon pwodui yo. Ebyen, tout pòs yo fèmen, menm lè kòmsi gen livrezon ki fèt, men li pa osi vit ke tankou lè aktivite a li nòmal. Èske w wè sa m di nou an? Donk, livrezon an gen dwa pran plis tan pou li rive jwenn kliyan. Èske w wè sa m di nou an? Donk, le fè ke aktivite sa ralanti. Donk, sa se back office, m te ka di, vrèman an detay kòman aktivite yo ye lè w ap fè dropshipping. E lè n ap gade, pa egzanp, gen plizyè pwen ki gen dwa ralanti, m te ka di, biznis ou an. Donk, lòt bagay osi pou konnen, se ke si, pa egzanp, kliyan gen di mal a jwenn pwodui li, e di gen di mal, menm lè kòmsi li enpòtan pou pale ak kliyan, pou di kliyan, ekoute, nou konnen nan, akoz de kowonaviris lan aktyèlman la ki ap bay pwoblèm, nou, n ap gen sa yo rele yon sòt de prolongation de livraison, n ap gen de twa, m te ka di, tan an plis pou ke nou ka livre pwodui an. Ben, gen de kliyan ki gen dwa, pa egzanp, m te ka di open, sa vle di ouvri de ka de litij avèk ou. Pa egzanp, kliyan gen dwa di, ok, m pa bezwen pwodui ankò, ou menm ou gentan depanse kòb pou fè piblisite pou ke pwodui an ka vann, e ke kòb la ou itilize yon pati ladann pou achte pwodui an. Donk, si kliyan an mande w ranbouse l, ou oblije ranbouse kòb li te peye a. Se sa m di w lan. Donk, li gen dwa vin trè konplike pou ou. E si, pa egzanp, tankou de sosyete tankou Stripe, tankou PayPal, se de sosyete ki pa renmen gen anpil plent kliyan. Si w kòmanse gen anpil plent kliyan, epi yo gen dwa bloke, pa egzanp, PayPal bloke lajan moun toutan. Ou konprann sa m di w lan? Li gen dwa bloke lajan an paske l konnen an peryòd sa yo kòmsi bagay yo trè konplike, l ap plis bay, m te ka di, rezon a kliyan yo ke li ba w rezon ou menm ki se antreprenè a. Poukisa? Paske li pa anvi, paske si pa egzanp, admettons, mete w nan plas PayPal. Si pa egzanp ou plen kliyan epi kliyan ap pede plenyen e ke a chak fwa kliyan yo di yo pa jwenn pwodui yo, pwodui yo pran twòp tan, yo bezwen yo ranbouse yo, ou di kliyan non, nèg la li menm li peye piblisite, li achte pwodui an, tann pwodui an rive. Kisa w ap di? W ap di a m p ap itilize PayPal ankò. Èske sa m di w la? Donk PayPal pou evite ke li menm li pèdi kliyan, ben li bay rezon a kliyan yo pi souvan ke antreprenè yo. Èske sa m di w la? Donk ou riske fè PayPal bloke lajan w, bloke kont ou kareman, tankou Stripe fè li. Gen anpil pa egzanp videyo m ap wè sou YouTube kote nèg yo ap pale de sa, paske Stripe bloke, gen tèlman de demand de ranbousman e ke bon ou gen du mal a ranbouse moun yo, swa ou gentan depanse kòb lan pou achte, m te ka di, pwodui yo pou ka voye bay kliyan, sof ke pwodui yo tèlman pran anpil tan, kliyan yo mande ranbousman, anben Stripe bloke kont moun tou. Èske sa m di w lan? Donk li sipè enpòtan paske risk lan li vrèman gwo an se moman si w ap fè dropshipping. Lòt bagay osi ki genyen se ke si nan peryòd sa n ap pale la, ou di ou pa t ap fè, ou pa anvi fè dropshipping, ebyen m ap di w ke ou pa fou, paske risk lan li vrèman gwo. Paske risk lan li chita sou 4 gwo pilye. Pa egzanp, lè w ap fè dropshipping, fòk ou fè piblisite pou boutik lan. E pou fè piblisite pou boutik lan, ke se swa sou Facebook, sou YouTube, sou Google, sou nenpòt lòt platfòm ke w ap itilize pou fè piblisite a, ou oblije peye piblisite a. Sa m di nou an? Donk, ou oblije peye piblisite a, e se ki fè ke ou depanse kòb pou ka ramne kliyan nan boutik lan. Mentnan, si w pa livre a tan, menm lè ou di kliyan pran ti tan, paske kliyan yo, nou p ap bay tèt nou manti, pou moun k ap fè biznis la konnen, gen anpil ladan yo yo de trè movèz fwa. E jeneralman, lè kliyan an panik, ebyen, li gen dwa, pa egzanp, ou gen dwa di kliyan, olye ke m livre w nan 10 jou, m ap livre w nan 18 jou, pa egzanp. Si, depi sou 15èm jou a l ap kòmanse ekri w pou di w, wè m pa wè pwodui an, m pa sezi, m pa sa. Yo di, men se 18 jou. Si 18 jou a pil, li pa resevwa pwodui an, ebyen, li gen dwa ekri w ankò. Si m montre nou, pa egzanp, email boutik mwen an, pou m montre nou tout email ke nou trete. Pandan se tan kowonaviris lan potko, nou potko menm an konfinman, non. Avan ke nou te nan konfinman. Sa vle di pou m montre w tout, m te ka di mesaj ke nou resevwa de kliyan k ap plenyen pandan ke peryòd nou te di an poko menm rive menm, poko menm fini menm. E genyen ladan yo ki open de case, ki di ki ouvri de ka de litij sou PayPal avèk nou. Gen ka de litij nou pèdi, gen ka de litij nou genyen. Donk se vrèman, vrèman trè konplike si pa egzanp, sitou nan peryòd sa, si w konnen ke w p ap ka livre nan yon peryòd, menm lè ou ka gen reta, men si w konnen pa egzanp, peryòd, pa egzanp, si w di w pral pran 5 jou de reta, men nan 5 jou ou p ap ka livre, ebyen sa riske ba w anpil pwoblèm, l ap gate repitasyon w oprè de antrepriz k ap jere pou pran lajan pou ou, pou pran peyman pou ou, e antrepriz, pa egzanp, ki ap travay sou, pa egzanp, sou afè piblisite. Si, pa egzanp, kliyan gen dwa ale sou Facebook osi, nou resevwa menm ka osi, pou l al fè de kòmantè, de vye kòmantè ki gen dwa fè Facebook bloke kont ou. E m p ap ba nou manti, paske mwen gen yon kont ki bloke pa rapò avèk tout bagay sa yo m ap di nou an la. Donk, se de bagay ki reyèl. E m oblije menm, pa egzanp, koupe piblisite mwen. Mwen gen prèske 1000 euro de machandiz lakay mwen. Donk, nan lakay mwen, paske m fè machandiz yo vin lakay mwen pou mwen te ka vann. Mwen mete, mwen kite yo la paske mwen vle swiv sitiyasyon an. E mwen pa gen tò paske alepòk mwen stoke machandiz sa yo, nou te an fevriye. E nou potko menm nan peryòd kote ke gouvènman ta pral mande pou yo bloke Lafrans. M te gentan konn, m te gentan santi bagay sa yo t ap vini. E m pa t vle nan pwoblèm a jere kliyan, tout bagay sa yo. Mwen bloke piblisite, mwen bloke machandiz yo. Mwen di m ap tann tout bagay fin oke avan ke m rebalanse ankò. Donk, lè repitasyon pran kout pwen, donk li gen dwa gen du mal pou leve, ke se swa o nivo de moun k ap pran lajan pou ou nan men kliyan yo, sètadi Stripe, PayPal, ou o nivo de platfòm ke w ap itilize pou fè piblisite yo, paske kliyan gen dwa itilize jan de platfòm sa yo osi pou yo ka denigre, m te ka di repitasyon, e fè an sòt ke jan de antrepriz tankou PayPal bloke lajan ou. Donk fòk ou ta evite sitiyasyon sa yo paske risk lan li twò gwo. Donk ou gen dwa ap tande tout sa yo di Douglas, men waw, men kisa m ka fè nan peryòd sa? Alò, gen 3 tip, ann dizon gen 2 tip de moun plizoumwen ki ka nan sitiyasyon an. Gen de moun ki gentan gen biznis yo k ap mache deja e ki gen biznis yo k ap mache ankò. Donk se de moun ki fè de dropshipping ki petèt gen dwa gentan gen stock yo lakay yo. Ou sa m di lan? Pa egzanp, mwen pwodui m ap vann nan, m gen yon stock lakay mwen, mwen te gen dwa kontinye fè dropshipping. Se mwen ki pa deside fè li. Mwen pa deside fè li paske pwodui m genyen yo, yo pa pral soti Lafrans, pwodui yo lakay mwen yo ye, se mwen pou ki al poste yo, m te ka di, oubyen vi ke mwen gen yon kat pwofesyonèl lapòs, m te gen dwa itilize lapòs, epi m fè yo pran pwodui yo lakay mwen al livre, mwen jis pa gen anvi nan peryòd ke m ap pale la, paske tout moun an panik, si moun nan pa egzanp li mande w kòb li, paske m te ka di tout antrepriz yo, mwen pa anvi rantre nan yon sitiyasyon kote ke ou gen dwa livre moun nan, moun nan di ke pwodui an pa livre, e ke moun nan ouvè pa egzanp yon litij ansanm avè w, paske gen anpil ka litij ki ouvè konsa sou PayPal ke nou genyen, se paske moun nan resevwa pwodui an epi l di l pa resevwa pwodui an. M di akèt, moun yo gen dwa gen plis rezon jodi an pou yo di ke, wo, m an panik, mwen pa t panse ke, pa egzanp, mwen menm m ap vann yon pwodui ki pa pwodui de premyè nesesite. Moun nan gen dwa di, a, nan peryòd m te bezwen achte pwodui an, m pa t konn sa te nan tèt mwen, kounye a m pa bezwen pwodui ankò paske an Frans gen sa yo rele, m pa konnen nan lòt peyi yo, m panse Ozetazini osi, gen sa yo rele peryòd de retraktasyon. Sa vle di moun nan gen dwa achte pwodui an, moun nan gen 14 jou pou li di w ke l pa vle pwodui an, remèt li lajan l. Èske sa m vle di nou an? D'où la rezon mwen kanpe biznis pa mwen aktyèlman la, se di biznis ki gen rapò a dropshipping mwen byen sûr, mwen kanpe li. Paske m gen dwa voye pwodui an nan peryòd m ap pale ansanm avè w la, paske m gen pwodui an lakay mwen isi an Frans, mwen voye l bay moun nan ki an Frans osi. Sa m di w la, moun nan resevwa pwodui an, moun nan tann pa egzanp 10 jou aprè l di l pa bezwen pwodui an ankò. Nan peryòd sa, lè pa egzanp jeneralman nan politik ke ki genyen pa rapò a lalwa, se ke si moun nan di w l pa bezwen pwodui an, moun nan gen dwa peye pou l voye pwodui an ba ou. Sa m di w la? E moun nan gen dwa di l p ap peye pou l voye pwodui an ba ou, degaje w ou menm peye pou pran pwodui an nan men l, pou pwodui an vin lakay ou. Lè di w peye sa yo rele frè de retour pwodui an. Pa egzanp, yo dwa di pwodui an pa t janm te bezwen an, pwodui an gon defo, e si pwodui an gon defo, nòmalman se ou k pou peye retou lan. Donk, pa egzanp, si moun nan, pa egzanp, achte yon pwodui nan men m pou 40 euro, e pwodui an rive lakay moun nan, moun nan di l pa bezwen pwodui an ankò, moun nan di konsa ke pwodui an gon defo, e ou k pou peye pou voye pwodui an. Donk, m pral oblije peye, pa egzanp, 6 a 7 euro jiska 10 euro pou m peye pou moun nan voye pwodui an ban mwen. Donk, m gentan pèdi 10 euro. Non sèlman pou m te ka fè moun sa achte pwodui an nan boutik mwen, mwen peye Facebook, mwen peye yon piblisite Facebook, pa egzanp, ki koute m 5 euro pou moun achte pwodui an, sa gentan fè m 15 euro nan 40 euro nòmalman moun nan peye an. San m pa retire kòb pwodui an. Mentnan moun nan di m ranbouse li, donk m oblije ranbouse, m pa ka ranbouse li 40 euro mwens 15 euro an, fòk mwen ranbouse l 40 euro. Donk lè m fin ranbouse l 40 euro ke l peye pou pwodui an, an gwo mwen pèdi 15 euro. Èske w sa m di w lan? Risk lan tèlman gwo ke mwen, gen moun ki deside ki kontinye fè dropshipping nan moman m ap pale ansanm avè nou la, paske yo gen stock. Si w gen stock, ou vle pran, m te ka di risk lan, ou gen dwa fè l. Ou gen dwa fè l, ou gen dwa kontinye fè biznis ou. Èske sa m di nou an? Men, pa egzanp, mwen pèsonèlman, m kanpe biznis mwen paske, vwala, m di m ap tann aktivite yo reprann. Si, pa egzanp, mwen gen anvi fè dropshipping ankò, m gen dwa kontinye fè dropshipping si mwen vle. Dezyèm kategori moun nou gen, nou gen moun, pa egzanp, ki poko gen biznis lan, men ki gen entansyon, ki gen anvi fè dropshipping. Alò, nan peryòd m ap pale ansanm avè w la la, si se sa w anvi fè, m ap di w, se pa lapèn. Se pa lapèn pou al nan kreye boutik. M konnen gen moun k ap di nou, nou gen dwa kreye boutik mentnan, nou gen dwa sesi, nou gen dwa sela, nou gen dwa se lòt bò. Mwen, konsèy pa mwen pou nou, se pa lapèn pou n al nan kreye boutik, pou nou ka monte yon boutik dropshipping. Èske sa m di nou an? Si nou vle, m ap envite nou al fè rechèch pa nou, al gade sou AliExpress, si se AliExpress, oubyen nenpòt kèl platfòm ke n ap itilize pou n ka fè sa yo rele sourcing product yo, sètadi pou n ka jwenn pwodui, gade tan de livrezon yo, pale, jan m ba nou konsèy, pa egzanp, pou moun ki pale avè m pèsonèlman sou telefòn mwen, pale avèk livrè yo, pale avèk vandè yo, wè kisa y ap di nou. Ok, gade si moun nan vrèman ka livre pwodui yo trè vit, paske livrezon se yon pwen ki krisyal pou biznis ou an mache byen. E si nou wè nou ka fè li, vas-y. Men mwen pèsonèlman, m p ap konseye nou al nan kreye boutik nan moman m ap pale ansanm avè nou la, pou n al met tèt nou nan pwoblèm, paske nou pral pèdi kòb pou anyen. Paske risk lan li twò, twò, twò gwo pou al riske, pa egzanp, peye piblisite pou yon pwodui ke a nenpòt ki moman moun nan gen dwa refize pwodui epi l mande w pou ranbouse li, ou pèdi kòb ou. Èske sa m di w la? Men nan peryòd n ap pale la, si vrèman ou vrèman enterese a dropshipping, gen bagay ke w ka fè. M konnen gen moun k ap di nou achte fòmasyon, si vrèman ou anvi achte fòmasyon pou aprann, vas-y. Pa egzanp, nan peryòd sa, ou gen dwa itilize peryòd sa pou aprann. Ou gen dwa itilize peryòd sa, pa egzanp, pou aprann tout ce qui est kòman pou jwenn bon pwodui, pa egzanp, ou gen dwa chèche sou YouTube, oubyen gad sa lòt konpatriyòt yo ap di sou kòman pou jwenn pwodui, ou gen dwa aprann, aprann piblisite, ou wè sa m di nou an, sou pou fè piblisite, ke se swa sou Facebook, YouTube, Google, sa vle di ou nan yon peryòd daprantisaj pou lè aktivite yo reprann pou ka gentan gen tout bagaj, m te ka di entèlektyèl ki gen rapò a dropshipping pou ka vrèman gen konesans sou sijè a, pou ka monte yon boutik trè vit e fè an sòt ke biznis ou monte trè, trè vit. Ou gen dwa travay sou sa yo rele email marketing, ou gen dwa travay sou bidjè biznis ou. Si pa egzanp ou bezwen konn ki bidjè w ap bezwen pou ka lanse boutik dropshipping ou an, gen de videyo sou chèn YouTube la ki pale de sa. Nou gen yon pakèt videyo ki yon sòt de fòmasyon osi ki pale de kòman ou ka jere boutik, de kreye boutik, jwenn pwodui, tout bagay sa yo. N ap eseye sòti plis videyo sou sijè a nan jou k ap vini yo, ok? Donk vwala, eseye jwenn plis, m te ka di, enfòmasyon sou dropshipping nan, fòme tèt ou, eseye fè de rechèch sou de pwodui ke w ka vann, tout bagay sa yo, olye ke w al nan kreye boutik lan kounya nan moman n ap pale la. Donk jan m di nou, nou gen dwa achte fòmasyon si nou vle, oubyen nou gen dwa gade fòmasyon ki gratis sou chèn YouTube mwen an. ke mwen mete pou nou, e m ap sòti lòt fòmasyon egalman pou m ka ba nou plis konesans sou sijè a, pou fè an sòt ke lè, jan m di nou an, lè pou aktivite yo reprann, pou nou ka prè pou nou fè pwodui yo. Sinon, nan peryòd n ap pale la, gen anpil biznis k ap mache, se sa yo rele enfopwodui oubyen pwodui dijital. Pwodui dijital yo se de pwodui, pa egzanp, moun nan achte, pa egzanp, ann pran yon ebook, pa egzanp. Moun nan achte yon ebook nan men w, ou ba l yon lyen pou l telechaje ebook lan, fini. Moun nan gen ebook lan, fini. Menm lè moun nan ta mande w ranbouse li, vi ke w pa gen okenn kou, alarigè kou piblisite a, men bon, ou pa vrèman pèdi, sa m di w lan, anpil kòb ke si w ap itilize, si w ap vann yon pwodui fizik. Èske se sa m di nou an? Donk vwala. Donk si pa egzanp ou gen dwa fè sa yo rele des affiliations sur des produits digitales, ou gen dwa vann des fòmasyon, ou gen dwa pa egzanp fè anpil lòt bagay, pa egzanp fè YouTube, fè videyo YouTube pa egzanp, pou swa amize moun, swa pou enfòme moun. M pale de sa nan fòmasyon kontni maketing nan. Donk vwala, gen anpil lòt biznis ke w ka fè. Si sa enterese nou, di m an kòmantè. M gen dwa fè de twa videyo sou lòt biznis ki gen rapò a sa yo rele pwodui dijital ke nou gen dwa fè pou nou ka fè biznis. Se sa m di nou, pou nou ka fè lajan. Sinon, jan m di nou an, se konsèy sa yo ke m gen pou nou. Pa neglije di mwen, poze lòt kesyon si nou gen sou afè dropshipping nan peryòd ke n ap pale la. Donk pou nou fini, n ap di nou, pa neglije tcheke fòmasyon ke mwen kreye pou nou ki totalman gratis. M konnen ke gen anpil moun, pa egzanp, m pale anpil moun ki di ke youn nan bagay ki fè moun yo pa gad fòmasyon, anpil fòmasyon mwen yo se paske fòmasyon gratis e ke fòmasyon yo m pa vann yo. Donk bon, m pa panse sa, mwen antouka. Si toutfwa se sa ki pwoblèm nan, menm lè m gen fòmasyon ki peyan ki gen pou sòti, men laplipa de fòmasyon ki sipè enpòtan, de bagay ki ka ede moun yo, yo totalman gratis. Nou gen dwa ale sou douglas-courseteachable.com/course pou nou ka jwenn kou gratis yo, ok. Nou gen yon kou peyan k ap vini sou fòmasyon piblisite sou Facebook, men nou gen pou nou wè sa, pa egzanp, si n ale toujou sou menm sit entènèt sa, n ap jwenn li. E pa neglije abone sou chèn nan pou lòt videyo ki gen pou sòti nan jou k ap vini la yo. Epi nou gen dwa toujou ekri mwen sou Instagram mwen @AubinSDouglas si nou toutfwa nou gen de kesyon. Vwala, se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa. Ankò yon fwa, mezanmi, fè atansyon ansanm avè nou, kontinye lave men nou, kanpe a distans de moun lè n ap pale ansanm avè nou, avèk lòt moun, mwen 2 mèt, ok? E koute sa gouvèneman yo ap di, menm lè mwen gen vye videyo k ap sòti sou entènèt lan, pa egzanp, sitou sou nan kominote ayisyèn nan, k ap bay remèd sou kowonaviris. Yo, mezanmi, pa koute moun. Menm peyi ki trè devlope tankou Lafrans, Lèzetazini poko jwenn remèd, y ap eseye teste, teste de bagay pou jwenn remèd pou kowonaviris lan. Nan pa okipe yon pakèt Ayisyen k ap pale yon pakèt tenten ki gen dwa plis touye nou ke li ede nou, ok. Donk mwen di nou a trè vit nan lòt videyo k ap vini yo. Ale tchatcha, fè atansyon avè nou. Se te Douglas, bye.